Oh, wow, pi chaje. Mwen m pap mouri. Oh wi, m ap viv. Gédéon, m poko bezwen w al sou tab la vin avè m Gédéon pral ranmase mouchwa l. M vle fini konvèsasyon an. M fini wi. Ou desann. Oh, mwen di w poko bezwen. Ou la pou pase fè avèk Denica. Ah, ok. Tou vini. Ou pa konnen m ala tout kòm Gédéon. Ok. Oh, wow, sa fè mal. Li pa antere, di. Action. Oh, sa fè mal. Li fè m mal. Li gentan antere? Non, li poko antere, li nan anndan l aktyèlman. Kilè n ap antere l? N ap antere l samdi. Èske m ka fini ou vire a? Non, ma chérie, li poko antere aktyèlman la li nan mòg la. Kilè y ap antere l? N ap antere l samdi si Dye vle. Ou konnen depi gen lanmò pa pare pou lanmò. Ou konnen gen kèk aranjman pou fè. Se sa fè li poko antere. Depi m ap antere l, m ap fè kanmenm. An non, mèd. Li kap. Bon, moun nan pa ret anpil tan pou l ale. Ou pap gentan ale? Oh, kòm ou ka mete m Samdi, wi, ban mwen. Alfonso dice también. Oye, siempre te decía que tú eres el mejor. Lo mejor de lo mejor. Bagay ka fè m pa mete w jwe, mete w jwe ankò. Gwo kè. Non, menm gen mete w jwe, m pa la avè w. Gédéon al tire. Ou pa Gédéon pa twòp kote. Ou pa chanje, ou pa konprann. Wi, ou menm. Dènyèman la m di w on dènye. Ey, kanpe bagay. Ou gentan antere l? Non, li poko antere non ma chérie. M ap antere l samdi, ou konnen. Lè pa t atann ke t ap gen lanmò, gen kèk aranjman pou fè, se sa k fè m poko antere l. Dakò ma chérie? Ah, m konprann. Mwen chanje telefòn nan poutèt sa. Ebyen, li di m ap kite peyi a, m pwofite di sa tou. M konprann ale bebe. E Dinika, action. Men kamera sa gen imaj pou tè. Kiyès? Wi. Action. Ah, m konprann. Ebyen, kòm lendi. Ann ale. Ah, samdi, m kwè m ap kite lendi, m gen pou kite peyi a, m pwofite di sa, m Ou di bagay sa? Vè kilè? Lendi. Ah, men l ap gentan nan lantèman. Wi, l ap nan lantèman. Samdi. Samdi n ap antere l. Kòm lendi m ap kite peyi a, m tou mete w okouran de sa. Ebyen, samdi m ap gentan al nan lantèman. Evite, m rekonsilye avèk papa m. Ou wè m te kite katye a. Se paske m t al pase avèk ti. E li rive lòt bò a, e li prèske vann tout bagay papa m te lòt bò a. Menm kay papa m nan, se li t al vann. Aktyèlman la, se li n ap viv. Sa w di m la? Se poutèt sa papa m ap vwayaje aktyèlman. M pa jwenn lajan. Oh, m kontan pou ou, wi, men. Gédéon, mèt kòmanse. M ta pral di l te gentan pran sa tout. Kòm se samdi l ap antere, lendi m ap vwayaje, mwen m te ka al nan lantèman. Wi, verite, rezon ki fè m te kite katye a, se paske m t al pase avèk li. Ke li prèske vann tout bagay nan kay papa m nan, menm kay la ke li ta pral vann. Kounye a papa m voye polis arete Kelly, aktyèlman la Kelly nan prizon. M te rekonsilye avèk papa m, m pa jwenn papa m lòt bò a. Oh, m kontan pou ou w ap vwayaje, men sè Dinika, ou te gentan plase ansanm avèk Kelly la ke m pa t konnen, m pa t okouran. Alòske lè m t ap kite kay lan, m te pale ansanm avèk ou. E atout ou ansent lan, m pale w, m ba w konsèy, m di w pa plase ansanm avèk Kelly, ou te arive plase ansanm avèk li. Maji te fèt. Mèt vini, mèt vini. Ah, mwen anvi. Fedlin al chanje ankò, mwen wouj madan Fedlin wouj madan. Ah, mwen Madan Fedlin al chanje, Fedlin ki menm Fedlin, ah, Fedlin poko manje tou, eskize. Mako! Fedlin, pa ba w gwo grangou non. Pa ba w gwo grangou non, Fedlin. Ah, ok. Mezanmi, si jounen fin nan men nou, Pitit fi m, kòman w ye? Mezanmi, w ap fè bèl moun wi. Di m non, di m non, ban m nouvèl non, ban m nouvèl. Ban m nouvèl. Ban m nouvèl non, ban m nouvèl non. Jenny. Gade Jenny. Dakò. Ou pale, Junica tèlman fè lwanj pou ou, pa fè l wont. Tifi sa di l w ap jwe pi byen. M di m ka voye l nan mache kale anba. Enhen. Junica tèlman fè lwanj pou ou, di w pral kraze sa plat. Ou pi bèl fanm ki mezi fanm ki la nan tounaj la nèt. Menm pase l ou pi bèl fanm li di wi. Men Jenny. Li t al fè de kyè di pou avè Wismada. Wi, mete inifòm nan non. Eh, nou fèmen lekòl la. Eh, nou pa janm pase ane tou, nou pa janm chanje klas. Non, non, men pa kite w. Nou feyton nou tout lekòl. Mezanmi, e nou t ap travay lakay mwen fini lekòl e nèg yo nan lekòl. Te gon sèn avè l. Men m pa kwè èske l ap pran. Bon, voye l, li pa 3 zè, bon voye l ale. Epi, bliye m vle, m ta vle l nan antèman an tou wi. Te dwe nan antèman an tou wi. Antèman pa fèt jodi a ankò? L ap fèt. Li ka ale ba li. Men manman tifi sa tèlman gen prensip ou menm. Pou l deplase la, manman pa ta bezwen telefòn avan. E vre, ou pa di l ki bagay. Se enpòtan. Vrèman se ou menm ki lage nan sa. Ay chouchou! Ti tèt ou konnen m pa. Ah, ah, eskize. Kisa m pral fè? Kisa m pral di? Non, ou depi lè ti poko la pa janm wè l non. Ou wè li. Langaj. Aksyon! Li te tèlman fè mal. Lè m plake ak fi la, se matant mwen retire pou mwen. M repanti, kounye a tout bagay sa yo ki rive m nan se nan fèt di m pou li. Ah bon! Se pa ou menm? Oh, oh, madanm Jak la kòman ye? Atifi sa pale? M tande yo di nou fè lanmò piti. Ah mwen menm m poko fin avè w non mwen menm. M poko fin avè w. Vin pran m nan vin. Èske m ap pale? Ebyen ban m ba l mikwo a. Ebyen, se li te. M byen madan Jack la t ap rive ankò wi. Ebyen li te pale anvan li te pran madan Jack la. Rès sot nan koub la ankò Gédéon. La. Aksyon! Ah, m mò tande, m mò. Sa vle di ou pran pitit la ou pete. Oh, madan Jack la, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Mezanmi yo di konsa fè lanmò pitit la. M tande pawòl yo wi. Mwen pitit se pa prèske ou menm sèlman fè lanmò, m prèske fè lanmò tou wi. Bon, yon ti dam ki t ansanm avèk ti Nini m ap touye. Li prèske fè lanmò kòm si e fanmi vre. Ti dam ki t ansanm avèk ti Nini m ap touye. Aksyon. Son ti dam ki sanm avèk ti. Non, relage yo. Ba yo konsa, ou prèske fè lanmò tou. Aksyon. Bagay yo konsa, pitit yo konsa. Mwen menm tou m prèske fè lanmò tou wi. Son ti dam m gen ki te plas ansanm avèk ti Lili m ap touye. Ti dam nan li pran ti Lili, li fout ti Lili nan prizon. Gon kòb ki te ka lage ti Lili, l ale pran kòb la nan men. Mwen menm m ap fout touye w, epi m ap leve zonbi. Mwen menm Jedeyon, je te eksplike sa. Se wè w wè m ou pa konnen mwen menm. Si w te konnen m gade, si w pa fon fason pran ti Lili, ou fout li deyò dedan prizon. Madan Jak la eskize m wi. Eskize m wi. Si w pa fon fason ou pran ti Lili, ou mete l deyò nan prizon, pou w wè mwen menm Jedeyon, je te eksplike, si m p ap manje w. Eskize, m pa konprann sa k ap fèt la. Tu pasa, pasa, mi, gracias. Hey, genlè w se dlo ou mete sou nou la. Non. Pale, eskize, eskize, kòman m pa konprann. Ke li nan prizon? Junica poko di ke li nan prizon la, non? M te di l. Ah. Talè, kòman la, kòman kòb la, kòman sa? Non, kòman w ap touye l la? Kòman w ap touye l la? Junica, m pa konprann. Action. Pou mwen menm m pa konn bagay. Eskize, eskize, kòman w ap touye l? Mwen menm? Mwen menm Jedeyon, Jedeyon. Se konn ou pa konn kiyès ki Jedeyon an wi. Se mwen menm, gade mwen menm. Wè mwen menm Jack la? Tande byen. Egzòd 14 vèsè 14, li vle pou nou wè. Ret trankil se remèd kò. Pou tifi a kareman, li pran pitit mwen, li mete l nan prizon. On lajan ki te ka lage pitit mwen nan prizon an, Ou ale ou pran nan nèg. Gade mwen menm, mwen menm m ap manje. Non. Mwen menm se bat m bezwen. Non, pè Gédéon, non. Ou wè mwen menm, Gédéon si m konn nan grimas. Ey, granmoun! Kisa? Oh, oh. Action. Mwen menm mwen monte m pa konn nèg. Mwen menm se bat m mèt pou bat. Non, pè Gédéon, non. Ay, ay, zanmi, wey. Non, pè Gédéon, se ou. Gade tifi a fout mwen kou pran nan kòlèt mwen. Se ou chache l, ou pa ka pran anba. Sa vle di ou ban m kou. Ou ban m kou ti Sina, ou ban m kou. Ou ban m kou pa gen pwoblèm. Men pè Gédéon, se ou. Pou mwen. 111. Tout moun gen 111, gen 111 pou mwen. Gen 111. Non, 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 pale talè a. Ou gen lanmò tou, wi. Ah, mwen, m te vle, paske mwen, ou te kapab. M pa fè lanmò tou, wi. E lè w pral touye m nan. M pral fè lanmò. Action. Mwen menm tou la, m pa fè lanmò tou. Kiyès w ap touye? Yon ti dam m te gen ki te ansanm avèk ti Lili. M ap touye. Ou menm menm m ap touye, wi. Ou menm menm m ap touye. Ok. Ban m pouse a, an jeneral. Pouse a. Pouse l fò vre, wi, Jounika. E granmoun dekole sou mwen. Avèk karaktè, wi. Fò, paske w pa gen mikwo. Action. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm. Ou te pi prè, Jounika, ou te pi prè. Enhen, monte apiye la. Action. Mwen menm, se mwen menm, se mwen menm, mwen menm. Ey, granmoun, oh! E ou k chache l. Ey, gade ki jan tifi a fout bon kout pwen nan kòlèt mwen. E ou k chache l, pè Gédéon. Gade yon bannann, e sa vle di ou nan bat mwen an tou? Gade yon bannann. Sa vle di, gade, oh, oh, ou tire kou sou mwen. Gade, gade, ou tire kou, ou tire kou sou Ti Lili. Paske se Ti Lili ki nonm ou. Mwen menm se papa Ti Lili, m pa la pou ap fout leve bat. Men mwen menm se de pou bat pou moun tou. Ah, Gédéon, sa w ap fè la nan tèt Johnny, kisa m ap kenbe pou a? Ou anatè nan sa w ap fè a. Pou fini, ou jwenn nou kanpe, pou fini ap anmède tifi an. Ou anatè, mwen avèk Johnny-K. M ap di w koze anpil madan djak la. M konnen gen moun ki mouri, tande byen. M ap tande w. Bat pou pa pran bòkè nan djòl tande. Bat pou. Men yon pèso wi. Bat pou pa pran bòkè nan djòl. Demi yon pèso wi. Bat pou pa pran bòkè nan djòl wi. Se 2 milyon pèso ki fè antre lakay la wi. 2 milyon pèso. Ou genlè pa tande kisa ou anatè m Gédéon. Gade, gade djak la, gade m ap fè w bat pou tou wi djak la. M konnen djòl nou toujou bagay. Tonbe djab, ann ale Johnny-K. Tonbe djab. Eh, ah, Gédéon. Oh. Ou anatè m. M gen cheve. Ou sanze fè Gade, m ap fè pitit ki nan, ki nan pase nan tou non. Tonbe djab. Manti ou fè. Djab ou manti. Ou manti. Bat pou wè si nonm ou pa fè de lanmou. Tonbe djab. Gade mwen menm, gade m ap fè, gade. Tonbe djab. Sa m ap di w la. M ap fè pitit la ki gen te nan pou l soti nan tou non. Gédéon. Se de hon. Se pitit la k al lekòl nan zòn nan wi. Fin pale avè yo dèyè a, yo va pale. Action. Ou anatè m. Ou anatè m. Mwen menm, sa konnen ou pa konn kiyès ki Gédéon. Tonbe djab. Mwen menm sa konnen ou pa konn kiyès ki Gédéon. Ou anatè m. Gade, m ap fè yo, gade, lè ou mouri, m ap fè yo chèf, m ap fè yo gonfle. Mwen menm Gédéon ki di sa. Ou manti. M ap fout touye l. Ok, yeah. Men ki gen ti.